gason! Ok. Se vre nou fouye kèlke tou nan wout pou cha pa travèse. Wi. Bon lè nou gade, sa k ap vin bouche tou yo pou cha yo pase, se pèp la. Pwa de 7 an, pèp la kanpe la li menm, li pa gen blende, li pa gen jile pa bal, li pa gen zam nan men, se pèp la yo fè ap bouche tou pou cha pase. M pa gen pwoblèm ak sa. Men lè m kanpe m ap gade yo, m gen M14 nan men m, m gen HK nan men m, m gen yon lòt zam ke m p ap ka ba nou non l, wi nan men m. M te ka voye bal bay pèp la, men non m wè pèp la k ap mouri paske yo manke konprann. Ok. Si m te wè an inifòm, ok m te ka chwazi tire, men m pa chwazi tire. Ok, sa m te konn de Kenskòf? M pa konn anyen de Kenskòf. Se mennen yo mennen m Kenskòf. M t ap rive egzakteman la avè w, kijan w fè ateri Kenskòf, paske m konnen te gen yon brigad ki te kanpe anlè a pou anpeche nèg ak zam rive sou Kenskòf. Ebyen, ba nou ti detay, kòman w fè ateri Kenskòf? Kenskòf pou m byen, pou m di nou byen, m poko ap nan site non moun. M ap fin swiv avan paske depi nèg la gen wi, tankou nèg la te gen yon kondisyon avè m, kondisyon an toujou respekte, m p ap ka ba nou manti, m poko ka nan site non pèsòn. Men imedyatman kondisyon pa respekte, gen non moun m ap kòmanse ka ba nou. Men sèl sa m ka di nou, se rat pay k ap manje pay kay. Lè w di se rat kay k ap manje pay kay, e si nèg la respekte e kondisyon yo e sa l te gen ansanm avèk ou, ou p ap site non l. Men ki kote pèp la ye nan sa menm? Ki sa pèp la gen avè nou menm? Ok, jiska prezan la nou pa gen anyen a pèp la. Ann ale. Lè gen tire, pèp la, mesye, pèp sa mezanmi, kilè l ap resi konprann peyi sa, nan kisa l tonbe? Ok. Lè pèp la kite kay yo, yo kouri. Kote y al kache? Anba raje. Y ap gade sou gran nèg. Lè gran nèg yo kouri, y al refijye lòt kote, yo gen lòt gwo kay. Yo malere yo, lè yo ale, se anba raje yo dòmi wi. Ok, pa rapò lè nou gen, ok, nou gen zam nan men nou, lè nou kwaze avèk yon pèp, nou pa tiye yo. Men, pèp la li menm ki se, ki enbesil la, k ap okipe yon ta de lòt moun, k ap achte manchèt ba yo, pandansetan a je yo, yo wè polis nasyonal gen cha blende, gen gwo zam yo pa ka fè anyen, yo menm kòm enbesil y ap ba yo manchèt. Pou yo vin fè kisa? Pou yo goumen avè nou? M pa wè li, si gen moun ki viktim, ok. Nan echanj kout bal, ok, gen moun ki ka viktim, tankou m ta di w pèp la ka viktim. Men, gen anpil moun la nou jwenn yo pa fè anyen, yo ret lakay yo, e nou gen fanm, wè sa k te pase, yo te fè sou nou. Gen fanm ansent ki te viktim nèg pou nou, te tiye nèg pou nou, nou pa fè anyen. Nou gen fanm ansent la, nou gen ti bebe la, nou chaje moun. E m ap tou pwofite di moun yo sa, moun k ap di moun nou tiye ti bebe, bagay sa nou pa konnen yo tande. Men, Gen anpil fo jounalis, e sou sa yo viv. M t ap rive sou dosye ti bebe a. Ban m, kòman sa pase menm? Ak ki fen pou nou pran yon ti bebe pou nou lage l nan dife? Ban m detay non. Kòman sa pase menm? Pou ki rezon yon aksyon konsa pase? Èske se yon levanjil? Ki sa l ye? Wè li, sa m ap di a la, m pran Bondye, m pran Bondye kòm temwen m, oswa m pran dyab m ap sèvi a kòm temwen m, oswa zam mwen gen nan men m nan, pou m pa konnen, pou mistikman, oswa si gon Bondye ki egziste vrèman, pou zam mwen an pase m foul pou m mouri. Bagay sa a m pa konnen l, bagay sa a nou pa konnen l, bagay ti bebe sa. Si pou nou, si nou fè yon bagay konsa, se pou lanati ta kont nou, pou menm pwòp zam ki nan men nou an, zam y ap ba nou an, pou yo tiye nou, pou l ta tiye nou. Bagay sa a nou pa konnen l, se divèsyon. Ok, zam yo ba nou an. Lè w pale zam yo ba nou an, ban m ti eksplikasyon, fè yon ti pale a peyi a. Paske nou rive nan yon stad la, se moman pou verite a pran lari. Paske moun k ap viktim yo, se vrèsanblab nou. Kiyès ki dèyè mouvman sa a? Kisa k gen si spesyal anlè nan Kenskòf? Ke mwen menm kòm jounalis m pa konnen. Ok. Mwen di w sa deja. E depi moun nan pa bliye, leta peyi nou an pa t janm asepte avè nou pou l te ofri nou ta de bagay, pou l te fè yon bagay pou nou, pou peyi a pa t vin tonbe nan sa l ye a. Ou la? Ou konn sa byen, gen nèg k ap ranje chita yo avan. Paske peyi a p ap ret konsa. Fò gen eleksyon, fò gen sesi, fò gen sela, ou konn tout sa yo. Sa m ap di pèp la mwen menm, si polis yo vle fè travay yo, fè travay yo. Ou wè, si se mwen pèp la, fò pèp la ta rejwenn avè nou pito. Ann gade pou wè sou wout Jakmèl la, wout Jakmèl la nou pa bloke wout Jakmèl la la non. M ka voye videyo ba ou pou Nou wè moun k ap pase, moto k ap pase, a tout chay, moun yo nan zòn nan, nou pa fè yo anyen. Men tou, y ap pran pèp la met devan pou fè yon ta de bagay, enpi lannwit, pèp la wè lajounen, men yo pa konn pou lannwit. E lannwit, e lè y ap voye bagay ba nou. Lè m bezwen bal, kiyès ki ban mwen yo ankò? Pa yo menm ankò? Yo pa ban m zam? Nan lannwit, yo voye yo ban mwen? Lè w pale yo, ki yo? Èske se sektè prive a? Èske se politisyen? Èske se gouvènman? Èske se senatè, depite? Bay peyi yon kout men! Nou pa kapab ankò! Site kèk non ba nou! Ok. Ban m di w klè. Yo pa t chwazi ede m, epi kounye a lè m nan pozisyon sa, si se nan fason sa yo ka ede m, m ap kontinye nan fason sa. Depi yo toujou pa gen non pèsòn pou m site. Ou la? Ya, m la, m la, m la. Se sa, gen anpil polisye k ap mouri tou, kè m fè m mal tou, paske gen yo pa konn anyen. Egzanp, nan pozisyon m ye a, si gen 50 polisye, apèn on 5 grenn ka konnen. Sekrè deta li egziste, boujwazi yo. Pa gen malè. Sa vle di, si gon 50 polisye, ap gon 5 k ap konn bagay la. 5 la k ap konnen an, se lè yo gen kondisyon avè m pou yo pote yon cha blende ban mwen, yo gen dwa pote l la, 5 sa gentan kouri an premye. Lòt rès yo gen dwa pa konnen, y ap voye kout bal, sa k mouri yo mouri. Lajounen pèp la wè cha ap sikile. Bon, mwen m te di, m kwè, mwen gen 3 radyo kominotè nan mwen. Tout sa polis di mwen tande. Ou gen 3 kisa nan men w? 3, talè, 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 poko kouri. Mwen gen 3 radyo kominikasyon. Ok, 3 radyo kominikasyon nan men w. Kote w jwenn yo? Mwen gen 3 radyo kominikasyon. Sa ke m ap pale a, e pou pèp la ka eseye konprann. Paske mwen se yo k ap viktim, se yo k sou kouri, se yo k toujou ta bay bwa kale, bwa kale. Yo vin a operasyon bwa kale nan Kenskòf, ok. Dènyèman m ap tande yo di w depi moun nan pa gen pyès, y ap tiye moun nan, y ap mete moun nan nan prizon. Men pa bliye mezanmi gen anpil moun ki kouri kite lajan anndan kay, m pa bezwen di w pou pyès yo. Moun yo kouri kite bagay yo anndan kay, gen kay moun ki brile. Fò n ka eseye konprann yo mezanmi, pa viktim pèp la nan sans sa yo. Nou ap fè yo tout, nou ap fè yo abi tout jan. Mwen menm m pa anfas pèsòn mwen menm. Mwen m konnen m anfas lajan senpleman. Ou anfas lajan. Mwen menm, toutotan, toutotan, tout leta yo ki avè nou anlè a la, ki plase nou anlè yo la, respekte kondisyon yo, m pa gen non moun pou m site. Men, le jou tou, le jou yo fè erè pa yo a, m ap site non yo. Depi pèp la rejwenn mwen, mwen m ap lage tout nan cho. Paske pèp la plis pase yo. Bon, se gwo koze w ap pale la wi. Men, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Jan bagay la ye la, èske sa pa fè w mal lè w gade w wè se kay vrèsanblab ou k ap boule, lè w gade w wè se kay ti malere parèy nou k ap boule? Èske w tande m kounye a? Èske w tande m? Èske w ap tande m la? M tande w kounye a. Ok. Wi. Èske sa pa ba w pwoblèm? Èske w pa santi sa fwase w lè w gade se menm moun nan menm klas sosyal pa w la k ap kouri, kay yo ap boule, kay yo ap kraze? Pandansetan gran nèg sa yo, politisyen sa yo ki ba ou zam nan, yo menm yo pa nan kouri. Alo. E reton, èske w tande m kounye a? Alo. Ya. Mwen di w konsa, èske sa pa deranje w lè w wè se moun Ayayay, pèp ayisyen gon pwoblèm sinyal. Ah, pwoblèm sinyal sa vrèman ap ban n pwoblèm la. E. M tande w. Ok. Rete yon kote pou sinyal la bon. Rete yon kote pou sinyal la bon. Èske w tande m kounye a? M tande w wi la, m tande w. Ok, pa gen pwoblèm. M ap repran kesyon an pou ou. Èske lè w rete ou menm, kòm yon Ayisyen, menm jan avèk mwen menm, menm jan avèk tout lòt Ayisyen yo, lè w gade wè moun ki sanble w yo, ki sot nan menm kouch sosyal avè w, kay yo ap boule, y ap kouri kite kay yo, genyen sila ki mouri, epi politisyen yo ki ba w fè dyòb la, yo pa janm gen anyen. Èske sa pa ka pa janm monte nan tèt ou di kyèt fò ta fè yon poze, fò ta fè yon trankil? Si sa pa t monte nan tèt mwen, m pa kwè jounen jodi a m t ap chwazi pale avè w. Se sa yo t ap ban m fè a, se li m t ap fè sèlman, m pa t ap gen devwa pou m pale ak lòt moun. Paske sa rive sou mwen, ki vle fè, m vle fè yon sèl avèk pèp la. M vle pou pèp la rejwenn mwen. Ok, kòman fè m al anlè a sou Jakmèl la, valè moun ki genyen, m sèlman pran 2 moun ki se frè ak sè, m fè yo pote yo ban mwen. Poukisa m pa pran lòt moun yo? Sa m konn de Kenskòf? Valè moun ki gen se 2 moun mwen pran. Valè moun ki gen anlè. Sa ke sa m di nou, se rat, se rat kay k ap manje pay kay. Enben, jan bagay la ap fèt anlè Kenskòf la, se yon se yon ekip moun ki gen ti regleman yo avèk moun y ap regle yo anlè a. Deja. E m kwè kòman Polvè, Polvè kisa kòman? M di w èske se moun ki gen règleman, ki gen ti kont yo, ti konfli ak lòt moun ki tou pwofite y ap pase yo kèk ti tap sou do men? Deja, wi. Deja, deja. Kòman nèg la rele Poulvè? Poulvè kòman? Alo? Alo, alo. Wi, wi ou di yon non wi la, m pa konn non an non. Kòman w di, ou pa konn sa nou pran 2 moun anlè a, kòman l rele ankò, Polvè? E, m pa wè kiyès non. Oh, ben ou pa enfòme monchè, ou pa gen enfòmasyon. Sou Jakmèl la nou pran 2 moun wi. Ah bon, tou ban m ti enfòmasyon an la, tou bay peyi a enfòmasyon an. Non, m pa k chwazi bay li. Gen bagay m ka chwazi lage nan parabòl, men depi pèp la rejwenn nou, nou vle fè yo resanti sa k ap fèt la, kounye a la nou pral lage yo an piblik. Paske pèp la se on dous en cho l ye. Talè moun k ap ede m nan la m vle vin ba l do pou m fè on sèl avèk pèp la, epi ou tande pèp la fè tenten, tout tande la tande m vin pou kont mwen. E pale pale a la, gen kèlke bagay mwen konn jwenn m p ap rejwenn yo ankò, paske lidè politik la e konsa l ye. Yo chwazi fè w fè on travay pou yo, mete w alèz nan pozisyon ou ap wè w alèz men w pa alèz vre non. Pi devan se yo ki pral vin detwi w. Pou gen bagay pou pa pale mwen menm avan yo detwi m pito fè yon sèl a pèp la pou mwen pou m ka detwi yo pito. E ban m di w non, ki relasyon w avèk Alfredo Antoine? Paske m wè gen videyo ki t ap sikile kote e nou te e nou te lonje dwèt nou byen long sou Alfredo Antoine. Ki relasyon nou gen avè l? E bon. Bon, gen bagay, gen bagay, mwen di sa deja, depi moun nan respekte mo l, mwen pa ka, m p ap site non pèsòn. Ok. Nou gran timoun, nou konprann. Men, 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 m te wè 2 cha yo, gen nan 2 cha yo, lè yo te fin pran cha yo, te di kounye a misye respekte pawòl li. M wè nèg yo te lage videyo a, l te trè viral. Sa vle di kisa? Kyèt, an banm pwoblèm wi la. E banm di w bagay, banm, bon, ok, bagay, ok, ok. Yo te fin, ok, jiska prezan mwen m gon bagay pou m rejwenn, sa fè gen bagay m poko ka pale. Ah ok, gen bagay ou poko jwenn. Yo te pwomèt mwen, sa yo te pwomèt mwen an, sa yo te pwomèt mwen an, sa yo te pwomèt mwen an, yon ti zoreken krèm. Menm lè m pa renmen l, li ta deboule. Cha yo vin pote ban mwen yo la, 2 cha yo pote ban mwen epi tou fè polis yo kite yo, pou polis yo kouri a, yo di m fouye tou men kijan pou m fè tou a, y ap lage cha nan tou a pou yo ka ale. Sa vle di, sa se an tèt yo ki gen kondisyon avèk moun k ap kondi cha a, lòt polis yo gen dwa pa menm konn anyen wi. Ah e gwo koze w ap pale la wi. Ok. Imedyatman yo te fin pote cha a vin jwenn mwen. Yo ban mwen cha anlè a. Cha pa gen anyen. E cha yo m t ap chwazi kenbe yo wi. Lè m pou m kenbe cha yo, m te di m bezwen cha yo. Bon ki bagay m ka fè sou cha m ka fè? Yo di m konsa ke pa kenbe cha yo, boule cha yo. M di pa gen pwoblèm, si pou m boule cha yo, gen bagay fòk mwen jwenn. Paske cha yo gen yon materyèl blende, gen bagay m ka fè avè l. Yo di m non, m mèt boule l, men sa m ap jwenn, men sa m ap jwenn. Kisa w te jwenn an retou? Kisa w te jwenn an retou? Non, gen bagay m poko ka pale. Men gon videyo m wè, gon videyo m wè la. Materyèl ap di yo rekipere yon cha, pa t gen okenn cha ki rekipere. Tou de cha yo, jiska prezan yo la. Gen videyo m wè. Mwen te di m p ap boule cha yo. Gen videyo ki vin jwenn mwen la, m wè w gen anpil bal nan men w anlè a la. Kote w jwenn yo? Ou konnen Ayisyen, yo enfliyanse sou Kenya yo. E menm bal sa yo k ap vin jwenn mwen la wi. Bay bal Kenya yo la, ou ka, ou ka, ou konfime ke bal, ou gen bal Kenya nan men w? Wi. Se yon peyi difisil, hein. M ka voye videyo ba ou la pa bokit, pa doum, pa bokit, pa kinjonyo. Pèp, fò pèp la konn sa tou. Lajounen polis ap fè yon ta de bagay, men lannwit, èske ou konn sa k antre vin jwenn mwen? Ou wè fini pale avè w la, gen bagay m te konn fè, m pa pral fè yo ankò. Gen bagay yo te konn bay nèg yo ban mwen nan cha, se mwen ki konn desann al resevwa yo, pa la nèg yo nòmalman yo ban m sa yo ban mwen an epi yo vire ale, m p ap fè sa yo ankò, sa ban mwen m ap voye nèg al pran yo, m p ap al jwenn yo kounya ankò. Men kounya la kote moun Kenskòf ye nan tout bagay sa? Kote peyi a ye nan tout bagay sa? Kisa n ap di menm? Eske n ap kite, èske n ap fin anglouti pèp la nèt pou otorite sa yo? Oubyen kot pèp la ye? Pale avè nou. Pèp la bezwen on ale mye. Nan moman la, m ta vle pou tout moun retounen lakay yo. Depi yo pa konn y ap fè gratè, toutè lapolis, mwen menm nenpòt kesyon, depi pèp la fin rejwenn mwen, nenpòt kesyon yo poze m nan m ap reponn pou m fè yo santi vrè pwoblèm nan, pou m mete yo nan plas yo pou yo konprann tout bagay, pou yo konn kiyès pou yo vire, tankou pou yo konn ki bò pou yo vire manchèt yo a, pou yo vire wòch yo a. M pap gade pèp la avèk manchèt pandan m gen M14, HK, HK 21. Gen non zam mwen gen m pap ka ba w non yo. Ok. On zam ki fenk vini ki se T4 pou FADH. Kòman m fè genyen l? T4? Wi, li rele T4. Zam lame a. Foto ba ou tout bagay nèt. Voye, men voye foto yo pou mwen. Men voye foto yo mwen pou pwouve m sa w ap di a. Se pèp la, depi pèp la vle pou n fon sèl, moun ka kraze peyi sa yo, depi y ap fon sèl avè m, mwen menm n ap goumen kont yo, kounya. Ok frè m, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men, ban m di w bagay. Sa w bliye se malere sa yo ki plante chou, ki bay epis pou yo di mete nèg sa yo lekòl. Kounya la y al sekirize moun sa yo. Epi tou manman yo papa yo nan raj la pa menm sekirize. Enbesil yo. M konprann bagay yo. M konprann bagay yo. Fò yo pran konsyans tou wi. Egzanp, konbyen yo pa bay chak grenn polisye yon kès bal? Enhen. Bon, gen de bagay y ap ban mwen, se pa yo menm yo pase. Nèg la ta wè kantite yo voye ban mwen e kantite yo ba li, pou nèg la ta fè yon kalkil. Se pa voye yo voye yo vin mouri. M konprann. Peyi a konprann, peyi a tande, peyi a konprann. Antouka, nou menm nou la pou n fè limyè, nou la pou n moutre moun yo kijan bagay yo ye nan peyi a. Antouka frè m, si gon dènye mo ou ta plase la pou moun Kenskòf. E bon, ban m tou di w sa tou, avan m rive nan dènye mo, avan nou klotire. E ban m di w, ki relasyon ou genyen avèk komisè de polis Jean Robert Charles, nèg ki te bay lòd pou leve brigad la? Ki relasyon nou genyen avè l anlè a? M rete kwè fò pèp la ta sou men l. Bagay k ap seki. Bon, bòs mwen, mwen di w sa depi moun nan respekte mo l gen bagay m poko ka pale. Fò pèp la rejwenn avè m pou m di bagay yo byen, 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 byen. Gen nan zam, gen nan zam moun sa yo ki vin rejwenn mwen. Enben, se mwen k brigad la kounye a m konprann. Ah! E mwen k brigad la. Zam nèg brigad yo vin jwenn ou? E nou k brigad kounye a. Ah non. Wi. Zam nèg ki te nan brigad yo, komisè Jean Robert Charles tap te bay lòd pou leve a. Zam nèg sa yo vin jwenn ou? Mwen pa di w se li k voye l ban mwen non men zam sa yo vin jwenn mwen kounye a se mwen k brigad. Depi pèp la resanti sa k ap fèt la, m ap bay bagay yo dwat, m pa gen anyen m ap voye an parabòl. Bon. Frè m, mèsi anpil. Ou pa bezwen di anyen, m konprann tout bagay, peyi a konprann tout bagay, frè m. Jiska prezan, wout Kenskòf e wout kale Jakmèl la, wout la pa bloke. Gen anpil moun, m wè gen anpil pèp ki chwazi ret avè nou. Gen timoun, gen fanm ansent, gen ti bebe, nou pa fè yo anyen. Gen chofè moto k ap fè trafik, mwen di nèg yo, Mwen di chofè moto yo pa nan pede fè trafik pou polis pa vin di nou se antèn menm lè yo konnen se yo menm menm ki antèn nan pou yo pa viktim nou pou yo pa fè fè sanblan. M di nèg yo pa pran lari a pou le moman men yo pa tande m yo kontinye fè l wi m kite yo fè l pou m moutre yo se yo ki o pouvwa yo fè sa yo vle pèp la. Men pou dosye ti bebe a, gen enfòmasyon k ap sikile ki ta fè kwè se Normil Rameau nèg yo te bezwen destabilize ki fè nèg yo lanse dosye ti bebe a. Èske se vre se yon batay politik ant la primati e Normil Rameau sou dosye ti bebe a? Ti bebe a mwen pa konnen l. Ti bebe a mwen pa konnen l. Ok. Si w ta vle klè avè m, ok, nenpòt majistra ki genyen Kenskòf, nenpòt majistra ki genyen Kenskòf la tou, si w ka, sa m vle ba ou, m ap ba ou. W ap di m pou m di w pa kisa nimewo yo tèmine, m ap ba ou chak. M ap ba ou nimewo yo. Oh! Gade yon scoop, lage sa nan men m. Voye, gade, gade, rann mwen yon sèvis, voye yo pou mwen. Voye nimewo tout otorite Kenskòf yo konnen ou pale avèk yo, voye yo pou mwen. Non. M pap chwazi voye yo paske m di w pèp la poko vle paske m kòmanse wè pèp la rejwenn avè m wi paske mwen gen ki ret avè m kounya. Ou la? Si w konnen kèlke otorite nan Kenskòf, site non l ban mwen epi m ap di w pa kisa nimewo l tèmine. A Frè m, rann peyi a sèvis la non. M pap pran anpil nimewo avè w non, ban m sèlman 2 nimewo. M ap ba w ak sa l tèmine. Bay peyi a sèvis la non, rann peyi a sèvis la non. Rann. Non, non, m poko. Mwen poko. A, gen koze. Chwazi 2 otorite nan Kenskòf, m ap ba w pa kisa nimewo yo tèmine. Bon. Nou gran timoun. Nou konprann. Nou konprann, nou gran timoun, nou konprann. Men antouka, mwen menm, kòm ou gentan pa chwazi bay li o gran piblik, men dans les coulisses, la gon ti lòsyè nan men m. Dans les coulisses, sa ap ret ant mwen menm avè w. Li pa bagay m ap fè an kachèt. Fò pèp la konn tout bagay nèt. Ah ben ok frè m, pa gen pwoblèm. Antouka frè m, se te yon plezi pou n te pale, peyi a tande, peyi a pran nòt de tout sa k di yo la a. M panse pèp la ap kale je l, l ap wè kiyès. Ok, ok. Eskize wi. Paske cha yo gentan boule, pou bagay yo te deja voye pou mwen, m wè yo poko voye l. M ap wè se son manti yo ta ban mwen. Ban m fè yon ti amòse moun sa toujou pou m moutre l depi gen bagay li pa ki gen bagay pa abouti, m ap chwazi lage yo. Èske w konn nimewo sa k fini pa 54 45 la, ou konn nimewo sa? 54 45, m pa konn nimewo sa non. Ban mwen non frè m, ban mwen. Li tèmine konsa. 54 45? 54? Wi, li tèmine konsa. Zanmi, ban m non bagay. Ban m non bagay. Apre entèvyou sa, m ap rele w pou w lage kèk ti lòsyè nan men m. Peyi a bezwen yon kout men, nou pa kapab ankò. Èske w dakò avè m? Se, wè, wè la, sa m di w la la gen èd mwen konn, mwen t ap jwenn, mwen kòmanse p ap jwenn yo. Enben, zafèt gade yo. Mwen vle fè yon sèl avèk pèp la, m vle pèp la konprann mwen. Zafèt gade yo, se pèp la nou bezwen sove, se moun Kenskòf nou bezwen sove. Se yon ben de san n ap evite. Kote pèp la ki. Se pèp la ki vin parèt pi sòt avè manchèt nan men yo, kouto k ap di w bwa kale. Y ap tiye pèp la tout jan. Y ap fè nou tiye pèp la. Y ap met manchèt nan men pèp la. Depi w pa gen pyès, y ap tiye w. Yo ap se bagay malè. Ak anyen m ka di. Fò pèp la ta wè m nou vle rejwenn yo. Nimewo sa ki fini pa 54 45 lan, m kwè y ap konnen l. La moun sa tout, li pa di l ap voye ban mwen, depi l pa voye ban mwen la m fin lage bonm yo nan lari. A tout voice. Ayayay. Gade, banm kèk ti voice non, tanpri frèm. Pa gon ti bagay nan menm non. Banm, banm scoop de l'année a non. Men sa map voye pou ou, men sa m ka voye pou ou. Ou konn yo ba nou bal an kantite, nou gen bal an kantite. Map montre w kote m kòmanse ap montre timoun yo vize. M pa kòmanse ap montre yo tire non, yo konn tire deja. Map montre yo vize. Paske gen anpil moun kap tande m tou, yo pa konn kiyès. Èske ou di yo se dezyèm chèf nan Dodidi a ki se lejand? Bon, men se ou k pou di yo la, di yo pale avèk peyi a, peyi a ap tande w. M kwè yo tande l deja. Mwen se dezyèm chèf nan Dodidi e mwen k lejand lan. Bon. Lejand, dezyèm chèf nan Dodidi. Bon. Ayayay, bagay yo konplike. Antouka frè mwen, nou bezwen yon kout men, nou bezwen retire peyi a nan sa l ye la a. E m ap rele w talè konsa dans les coulisses, lage kèk lòsyè nan men m. Epi, ok, dakò, m pral voye kèlke videyo pou ou, videyo lè m ap aprann timoun yo tire. E m bezwen Kijan pou yo fè 3 pwen nan ti tou, nan ti tou lè cha, lè polis yo ouvè ti tou cha a yo, pou montre yo kòman pou fè 3 pwen. Enben, pa gen pwoblèm. Men lòt bagay tou, pa bliye voye yon de twa grenn voice mwen avèk kèk grenn nimewo telefòn, paske mwen menm, m vle ede peyi a, e fòk peyi a jwenn yon solisyon avèk zago loray sa yo. Sa se manti m ap ba ou. M poko ka voye okenn nimewo ba ou, m poko ka site non pèsòn ba ou, m p ap voye okenn voice ba ou. Mwen, sa depi moun nan respekte mo l, m pa gen pou m livre moun sa. Bon. Fò pèp la rejwenn mwen. Depi pèp la rejwenn mwen, ok. Men depi pèp la pa rejwenn mwen, m ap fèk kare sèvi avèk bòs yo. E nenpòt atak mwen bay on kote, nenpòt atak mwen bay on kote, depi pèp la pa ka konprann, depi m jwenn on manchèt kay moun nan, chay li. M pa pral met nan tèt mwen se abitan, w ap fè jaden, fòk ou gen manchèt, fòk ou gen wou, fòk ou gen pikwa. Depi m jwenn li nan pozisyon sa, depi w pa ka konprann mwen, chay moun nan. Men, nou pa ka anpeche peyizan yo gen manchèt nan men yo tou non, frè m. Paske se de jaden yo viv. Non, non. Non, non. Fòk yo ka eseye konprann nou. Fòk yo eseye kale je yo. N ap vin montre yo ke nou parèt pi enbesil. Ya, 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 ya. Alo? Yo travay la nan yo. Alo? Ya, mwen la wi, mwen la wi frè m, mwen la m ap tande. N ap fè yon pa, depi pran nou, n ap mete nou pi enbesil ke pèp la. Depi nou ateri, nenpòt atak nou bay, depi nou vin jwenn lòd pou nou ateri yon kote, nou ateri kote a. Depi nou jwenn manchèt, kouto digo, bagay sèpèt, nou rekonèt ke se avè yo travay latè. Depi pèp la pa ka konprann nou, n ap met nan tèt nou sa yo e pi gwo zam ki genyen sou latè. Men kounya la, nou pi enbesil pase yo. Men kounya la ou vle konprann mwen nou p ap travay pou pèp? Ou vle konprann mwen se pèp la n ap masakre o detriman de nèg sa yo? Alo? Alo, men kounya ou kapab konprann mwen ke nou pa nan pèp la ditou. Pase kòman ou ta vle se yon peyizan, li nan mòn sa a, l anlè Kenskòf. Se non, se yon fè nòmal pou yon peyizan gen manchèt lakay li. Se yon fè nòmal pou yon peyizan gen yon kouto digo lakay li. Tande m, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Depi yo pa konprann kote m vle rive avè yo a, si y ap pran pòz enbesil yo pandan polis yo ki gen zam, ki gen machin blende, y ap pran pòz yo menm yo pi an sekirite avèk yon manchèt nan men yo, yo pi frajil ke polis sa yo, ke yo ka vin bay bwa kale, m ap montre yo m pi enbesil pase yo. M ap antre nan yon kay, depi m ka jwenn menm yon kouto ke yo ka fann yon poul pou yo fè yon manje, m ap montre yo m pi enbesil, m ap montre yo m pi enbesil pase yo nan sans sa. Pou mwen, m ap wè yon kouto, yon manchèt se pi gwo zam ki genyen nan peyi Dayiti. Men fòk pèp la eseye konprann. Kan gen operasyon, e pèp la ki devan wi. Lè konsa, e anlè m tire wi. Pou pèp la ka evakye wi. Bagay yo konplike wi. Men si m ta fè masak, m kontan 2 zam chaje k pran 101 bal wi. Oh! Kote w jwenn yo? Kote m jwenn yo? Menm la Sendomeng m poko rive non bòs mwen. Ki laj ou? Yo di w. Ki laj ou? 24 ans. 24 ans. Ou te ka ti frè m. 24 ans. Ou te ka ti frè m. Ou te ka ti frè m. Men, èske ou menm ou ta renmen sòti nan sa w ye a? Èske sa poko janm rive w di, kèt, se pa vi gang, se pa vi zam ke w te chwazi? Èske sa poko janm rive w pou w di, kèt, m anvi sòti nan sa a? Sa poko janm rive w? Alo? Alo? Èske sa poko janm rive w pou w di kèt, m anvi sòti nan vi gang nan, se pa t vi sa m te reve. Kisa m ka fè? Sa poko janm rive w pou w ap panse w di kèt m gen 24 an, m a flè de laj, m anvi sòti nan vi sa a, sa poko janm rive w? Sa konn rive m wi, m konn panse ak sa men m panse avè m panse oparavan gen anpil bagay ki pa t fasil pou mwen. Si kounya la se nan fason sa pou yo vin fasil pou mwen, mwen oblije pa ka fè bak. Men si yo pran tout bagay an men pou yo ede peyi a kreye yon ta de òganizasyon pou moun travay, l ap ankò mye. Nou sa n ap travay sou pwofesyon nou, m chaje pwofesyon. Men si yo pa chwazi sa, m pa pral chwazi ap vin Ou ta de bagay m pa t ka genyen yo, si m ka di yon moun gen pwoblèm 100 000 dola, 200 000 dola ameriken, manti m bay, 400 000 dola ameriken, manti m bay, men oparavan m te gen pwoblèm yo. Mwen oblije foure kò m nan sistèm sa tou. Se yon sistèm ki ankouraje moun. Ok, gade kounya la nou vin gen entènèt, nou gen entènèt, nou gen telefòn, nou ka gen WhatsApp. Ok, ann al gad kay moun nan la pou ou pa fouti jwenn menm se 10 pousan moun a telefòn bay a kòd yo, bay telefòn, bay teleko yo, ou jwenn bagay sa yo ankò? Bon, bagay yo pi konplike. Si pa renmen fè bak. Bagay yo konplike. Hein? M konprann, m konprann sitiyasyon. Ok. Depi pèp la mete nan sans enbesil, n ap mete nou pi enbesil. Antouka frè m, e se te yon plezi pou n te pale. Se te yon plezi pou n te pale. Chwazi nan raje a la, pa an sekirite. Pa fè pèsòn nan, anfas lajan m ye menm. Enben, peyi a tande w, mèsi anpil, se te yon plezi pou n te fè yon ti pale. Ebyen, m panse n ap gen posibilite pou n repale ankò, si Granmèt la ba nou lavi. Ok, li pa pwoblèm, mwen trè kontan tou, e tout moun k ap tande m yo, gen pase, gen anpil bagay k ap pase nan Kenskòf, yo pa t okouran, yo okipe moun, bon mwen menm m pa janm wè yon milat devan radyo ap plenyen, m pa janm wè yon gran nèg devan radyo ap plenyen, yo okipe moun sa yo, lè moun sa yo kouri, yo gen lòt kay lòt kote, se anba raje yo met kò yo. Mwen m trè kontan, m trè kontan pèp la ap tande m jodi a la. Mèsi anpil frè m. Dakò.